Yo, sa k ap fèt? An? W ap frape lontan? Abi, ou pa wè m t ap jere la, papa. Kèk dosye m t ap aranje la. Ou dèyè baryè a la? An, ok, ok. Bon, ebyen, m ap vin ouvè pou ou menm. Ok. Alèz. Misye dèyè baryè an. Gen la men, m pa janm wè w non men. Konnen, m poze men, but semèn sa m pa vrèman sòti non because Ni mwen tou. Lari a pa vrèman enterese m men. Sa k tonbe men, kòman medam yo ye? Ah men, ah, toujou ap pale de ekip medam men, w ap this, w ap that men. Ebyen, la pou n pale de ti medam yo men. De fuck de ti medam. Bay. Sak pase men? Kounya, bòs la pati, ou pa wout k ap jwe bay yo, eh. Wi men, misye pa pou isi. Misye pa antre ankò non? Misye poko ap antre non men, misye rive dèyè a jwenn travay men, l ap frape men. Misye ap travay dèyè a la? Wi men. E l gen travay Ayiti ankò? Wi men. Shit! Ay, se di mwen byen pase la. On di, bay yo nan mwen la. Konnen men Mawout men k ap jere bay yo men, yo. M bezwen twazyèm moun wi men, pase men. Ki pral sanse chèf men, sa ap fè. Konnen mwen m travay pa m nan, m deja nan job deja, m pa ka kraze pa m nan, okontrè e biznis pa m m bezwen kreye men, ou wè sa m di w la, dayè m kwè bòs la ap peye m kantite kòb m pral mande l la, m ap tou ret nan pa m nan. Yo men, pandan se tan m ap di w sa la men, gon ti fanm nan zòn nan men, m renmen men, manzè rele m mesye, misye tounen a bagay fanm sa ankò men. A monchè men, gon ti fanm nan zòn nan, nan zòn nan, anlè oubyen? Anba men. Manzè rele Mèlin men. Tout pale m pale a manzè men. Manzè pa janm eseye konprann mwen non men. Yo! Sa gen la? Misye, mesye. M pa wè w menm non. Awa mwen. Gran nèg nèt wi. Oh, money. You don't have money, don't lose nothing. Shit men, ou gen kòb wi men. Ah, money. Sa k pase menm papa? N ap chita? Ah, yo m ap chita, ann ale non men. Ebyen, tann mwen, ban m pran douche. Ye, m ap tann ou wi frè. Gade misye mesye, misye vin gran nèg sou mwen wi men. Ebyen kout sa misye pa fòm. Gade yon kaka. Non, tande yo, e sou ti chèz a pa yo. Oh shit! Sa ou bon wi, ou bon grenn wi. Sa e chèz gran nèg. Wi, bagay gran nèg nèt wi men, bagay mwen style ou bagay blan. Ou wè li? Shit man! A e chèz bòs. Epi banm di w, gon jan lè w chita sou chèz sa, men pa jan lè w konn chita sou ti chèz. Ou pa twò alèz. Fò w kwaze pye w men, ou wè sa m di w la? Shit man, ou tankou gran nèg man. Wè, bagay serye vre frè m. Men sof ke nou prèske pa nan grapyay, nou pa pran fanm ki pa nan kay la. Nou konnen, nou konnen nou konn bwè bagay. Bon, ti mesye yo nan wout la ki gentan pran boutèy la devan lè papa. Tèt chaje. Wi frè, sa k pase menm? Poze menn, sa w regle menm? Ah m poze m ap moute moun, m ap manje moun papa, e ou frè? W ap moute moun? Wi men, ki bò fò bagay yo te bèl nan men pou m moute moun, ou konnen depi lontan moute moun pa benyen gen bagay non. Ou menm kounya k ap kraze moun, k ap manje moun, ou gen bagay nan men w. Ki bò sa bon? Bon ou konnen Matanya pa vle menm, Matanya jennen menm. Men nou pa. Menm vle l pa vle kòmsi rankontre ansanm avèk manman pitit mwen. Ou wè m gon randevou avèk manman pitit mwen la. Tèlman ap ban m pwoblèm la, m pa konn sa pou m fè menm. Ou gen madanm ou pral marye e plis ou gen. Ey! E pa ti dam dènyèman ou te. Lè nou te konn ap trip andeyò bay ou te li te ansent pou ou a? M te kite manzè. Kòman manzè te di l ap jete pitit la? Jete. Atotiti, men ni wè ou ka fè koze. Manzè pa t janm jete pitit la non. Ah, de pou chat ou fout resi pran nan pèlen papa. Ki bò sa frè m? Enben rat la pran nan pèlen wi papa. Sa nou te ye a mesye? Non menm menm sa w regle. Kòman madanm ou ye? M konnen w chaje fanm bagay sa yo. Bon m pa ka di w menm tout anfòm nèt, tout medam yo anfòm nèt menm. Ou konnen menm m pa kòmsi gen ap pran met nan kay. Konnen papa m te mouri l kite ti tèt kay la mwen papa e mwen t ladann pou kò m. Tèt chaje, ou wè ba ou fou anyen menn e madanm mwen k pa la. E depi maten m ap travay la. Li sòti l al wè fanmi l men konnen m pa konn fè manje, m pa konn fè anyen bagay sa yo. E sou biwo a m te ye m t ap jere. Ou pa konn fè manje paske w kite andeyò a, ou bliye lam yo n konn ap bouyi a, pa fè sa non papa. Andeyò e te bouyi. Ti patat yo. E manje. W ap jwe, papa. Tenten sa prese, papa. Misye pa al pran manje. Sa ankò, men. Ah, monchè, men, gon ti fanm nan Nan ki zòn? Nan zòn nan, anlè oubyen? Anba, men. Manzè rele Mèlin, men. Tout pale m pale a manzè, men. Manzè pa janm eseye konprann mwen. Sa w di la, men? Ou gon ti fanm anba? Wi, men. Yo, piti! Si w te konn sa m ap pran nan bagay fanm sa, men, ou pa t ap janm vin la pale de sijè de fanm sa, non. Ann pale non, men. Yo, ki Mèlin sa, men? Nan ki zòn manzè rete, men? Manzè rete nan zòn anba isi, men. Chak lè m ap pase, men, m toujou salye manzè. Kòman m fè pa konn Mèlin? Kòman m fè pa konn manzè? Manzè toujou reponn men nòmal, men tanka pou m jwenn yon bon mo nan bouch li a, men jamè. Sa danje, men, bagay yo, ah, mwen m te gon ti fanm la, papa, bagay yo, ah, bagay yo pase lèd, men, ou wè sa m ap di w la, bagay yo pase lèd. Men de tout fason, men, kòmsi, ou poko renmen a manzè? M poko renmen avè l. Yo, anben, men, e, pale m de manzè non, men, nan ki zòn manzè, nan ki lye manzè rete la, ki andwa, men? Yo, manzè e nan zòn Fèmat la l rete, men yo, men, kòmsi yo m pale a manzè, men m di manzè jan m te ye, men m pa t fèt kòmsi tou gen kòb, paran m te malere, m redi, men m arive gen ti kòb, men m ap pale a manzè, men bagay sa. Kòmsi w koze a manzè nòmalman, bagay sa yo, men manzè poko ka ba w yon rezon pou l di w wi l renmen w tou menm. Non, men, nan tout sa m di l. E l tande tout sa w di l. Li tande tout sa m di l. Bagay sa, men, shit! E mwen renmen manzè anpil men. Si w pèsevere ale wè ka bon. Ou konnen medam yo renmen fè kapris, wè sa m di w la. Menm si yo renmen w but yo pa p montre w sa. Men mwen renmen l anpil men. Kòmsi m pa ka pèdi tan men pase genyen k ap chache k pa jwenn men. Gen de relasyon frè, si w pa pèdi tan ladan yo men yo p ap yon vrè relasyon non men. Gen de relasyon men ou pral tèlman alèz ladan yo men fò w pèdi tan wi men. Fi a li menm li pa yon egare men. But fò l tande sa w ap di yo e fò l santi ke tout sa w ap di l yo se yon. Se verite yo ye, e fò l santi ke lè l ansanm avè w fò l alèz bagay sa yo. E pa tout, tout fi e prèske menm jan. De menm pou, gen fi men nou pral koze avè yo la bagay, k ap reponn ou touswit men gen fi pa. Pou pale men bon la. E kote w vin la pou m esplike w yon bagay la menn? Non, nou gen lontan n pa wè vre menn. Lè w ekri m ou mande m si m lakay la bagay voye adrès ba w w ap tcheke m nan. Yeah menn. M di menm ke m pa gen anyen pou m kite pou ou. Ou konnen depi lè m kite w deyò a frè. Antre nan vil la, nèg vin fè vakam, vin fè ti dezòd nou te konn fè andeyò. Fè vakam jan w konprann nan non. Yo, m sezi m wè vil la pa menm jan andeyò a non men. Yeah, yeah, yeah. Gon chanjman kòmsi men m vin gon lòt tanperaman frè. Yeah, yeah. Ti tanperaman m te gen andeyò a pa li m ankò non men. Sa k pase w vin pran nèg tanperaman nèg vil kounya? Oh, ah. Yo men, ban m di w non men. Pandan m nan vil la papa, ou konnen patnè m ou ye, frè m ou ye. Pandan m nan vil la epi. Gen yon demwazèl m kwaze sou wout mwen. Ki gen kèk ti fanm. Yon ti fanm? Nan ou dwe mwen te tou gen tout ti fanm nan vil la ou menm. Fanm nan vil la bon monchè. Sa petèt sa. Manzè rele Daph menm. Daph. Ou pa konèt li. Ou pa kraze li. Gen plizyè Daph wi. Ah antouka manzè rele Daph. Ansyen madanm mwen. Wè sa ti manzè. Ou wè foto manzè, ou wè foto manzè. Shit, m gen foto manzè menm mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh, oh, ha? Foto manzè papa, bèl timoun, bèl timoun. Oh, m pa, m pa rekonèt manzè. Oh, oh, ou pap janm ka rekonèt bèl timoun sa yo papa. Depi lontan m konnen gwo bout fanm, gwo bounda w renmen. Sa fò te anse ti sexy a. M chanje. E vre, e fanm gwo bouda w renmen. Sa fò te anse ti sexy a andeyò. Ann pale, ann pale, ann pale. Ou konnen m gen bagay pou m al jere apre. Wi, wi, jan m ap di w la kòmsi menn. Pandan m kwaze a demwazèl la menn. Epi nou kòmanse ap pale. E, ou vin bon sou manzè? O wi, m vin bon sou manzè. Epi men manzè menm li te gen mari l. Oh. Epi li konn ap kite. Fanm bò apre sa e mari l, e 4 5 nèg yo genyen menn. Antouka, mwen m pa konnen frè men. Ou te youn nan nèg li yo. Bon, sa depan paske sa ladann tou wi. Paske mwen, li konn ap kite mari l menn pou l vin jwenn mwen menn. Li di oh e mwen t gen tan pou li, mari l pa gen tan. Ou toujou a manzè, ou eksplike m lè w te ka mouri la. Ah bon e sa m pral esplike w menm, ou nan bon chemen an la wi menn. Sa w di m la? Se lanmò t vin sou chemen m vin kote w pou w ka ban m yon konsèy wi menn. Kòman? Lanmò ladann tou wi papa. Kòman, kòman lanmò? Bon m antre, bon m antre dirèk nan sa m ap di w la. Yo, pandan m te la manzè a frè epi men sa k vin pase. Manzè konn ap vin kote m tout bagay konn ap pase antre nou kite mari. Epi yon lè m te kwaze a mari a yè so, li di m, kenbe m pap. Li di, e pa m touye madanm li? O, plis pandan m ta pral kot demwazèl la ankò, yon demwazèl kwaze avè m, li di m, a, pandan m mande si e pa bò isi a Daph rete. Li di m de Daf mouri. Daf mouri menn. Kounya, m etone, m sezi. Sa vin ban m pwoblèm, m pa ret pale a demwazèl la, m ale. Pandan m pral lakay mwen frè. Bon. Limena sa yo konsa epi gen kèk kòb nèg li manje mal yo tiyel non men depi chay la vin depoze sou li. Men banm diw èske nèg lan te konnen lèl konn sòti li pa di li lakay ou vini. Bon m pa konn tout bagay sa yo men l konn vin kote m di yo. Tèt chaje menn. Men poukisa w tcheke m la menn? Ou janm di mwen sa w tcheke m la. Bon fanm nan renmen. Bon kote m renmen fanm nan monchè. Bagay menn misye tcheke m pou bagay fanm menn. Ou poko janm renmen yon fanm menn wap fè foli pou li menn. Ay menn mwen m fè foli pou fanm men pa nan stil ou ye a menn. Gade men fanm ki mete w nan eta sa menn. M vin lakay ou m vin wè menn. Ou pa wè menm piti map piti menn. M tèlman ap domine a fanm sa frè. Fanm a bagay menn. Ah monchè menn bon m renmen fanm nan menn. Pwoblèm mwen menn. Ah yo genlè pito m antre lakay mwen menn lè w gen bagay serye menn wa rele m menn. Ebyen ok menn, mwen pa deside sipòte m jodi a, pa gen pwoblèm. Yo pa pwoblèm mwen papa, vire menn bagay menn. Ebyen ok frè. Yo monte wi. Ade, tcheke m e, ou mèt tcheke m wi nan semèn nan la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pou le moman la baz, m pa santi m alèz menm. Kèk kòb nèg li manje mal yo tiyel non men depi chay la vin depoze sou li men banm diw èske nèg lan te konnen lèl konn sòti li pa di li lakay ou vini. Bon, m pa konn tout bagay sa yo men l konn vin kote m dirèk. Men pou m ta byen di w men kòmsi l te mete m alèz. Sèl nou de a m kwè l te genyen. Ou menm ansanm avèk li. Wi men m te renmen manzè menm ke m pa konn si mari l te renmen l tou men m te renmen manzè. Bon li te renmen l si l ka fè reyaksyon sa pandan ke l 3 zan. M di w sa men manmi k ap debake lakay mwen frè m. Non men si l ka fè sa pandan ke l kwaze ansanm avèk ou li fè spak sou ou men se paske Li santi ke genlè yo k fè fi an kèk bagay. Bon, e nòmalman e sa. Bon, misye gentan met men nan kòlèt mwen frè m. Jan w te kapon la andeyò, jan w te fè ou menm. Oh, konnen depi lè m te andeyò m te toujou ap mache yon ti zam jwèt. Sa vle di depi lontan m toujou gen ti zam jwèt mwen. Fò pa kite lapolis pran presyon w, e pa ya pa. Non, oh, m gen patnè m ki di m sa tou. Konnen depi lè m te antre a m pa t antre konsa bagay. Yo te di m men kòman Pòtoprens ye. Epi, misye annik kenbe m, pap! Yo epa m tande w touye madanm mwen? Wouyy, nanm mwen vole baz. Misye frape m, m panse misye pral tou tiye m. Pi m annik pouse misye tou, m tou rale ti jwèt zam nan. Yo! Yo, sitiyasyon pa piti non men. Jis kounya m ap panse men, menm kou wè kè m kontan frè m, anndan m gon tristès papa. Non, w ap toujou gon tristès paske Men, bon, ou konnen, w ap toujou gon tristès, men fò w fè atansyon men. Ou wè konsèy ke m ka ba ou, men a kondisyon e patnè ou ye. Èske ou pa konn anyen nan lanmò Daf? Bon, m pa konn anyen, papa, paske m gen kèk tan m pa wè l. Ou si ke ou pa konn anyen? Yo, e pa patnè m ye, frè m ye. Nou leve ansanm wi, men. Ou antre nan vil avan m, men nou leve ansanm, papa. Bon, enben, si w pa t abite nan kay ansanm avèk li, epi Sof ke, bon, m kab di s on moun ou t ap vire ansanm avè l. Donk kounye a li vin mouri, mari l estime ke se ou menm ki koz lanmò l. M panse ke mari an li menm li pa egare, gen kèk bagay li ka fè. Dirèkteman m wè. Si l nan fè nwa pou l kapab wè klè. Apre sa ou menm ou genyen pou fè trè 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 atansyon menn. Paske fò fè trè atansyon epi pa mache pran fanm nèg ankò. Gen nèg ki t ap tire w wi menn. Tout lide m kounye a menn e tounen nan ti bout tè andeyò a papa. Paske yo, andeyò a kwè m lè w pran yon ti fanm menm nèg pa ka moute sou ou frè. Bon enben, si w anvi tounen andeyò al travay tè. Ou pa pral leve pikwa kounye a la. A pa gen bagay sa monchè, m gentan abitye mwen. Enben yo, fò fè pridan. Men sa w ap fè menn, konsèy ke m ka ba ou, piske misye fè yon spak sou ou, ou gen dwa ale e ou fè yon deklarasyon. Ou konprann? Paske misye poze aksyon. Si l pa t poze aksyon, l te just ap pale nan bouch, men yn fwa ke l frape w, e ou pa konn sa k ap vini apre ankò, ou just ale pou fè yon deklarasyon, bagay sa yo. Epi pou misye li menm, si l ta gen entansyon. E frè m, ou e bon m tou konnen w nan domèn sa yo. W ap tou fè l mwen, mwen. Non, m ap jere w, m ap jere w. Men m p ap ka jere w jodi a non. Bon. Wi men, e Wi men sa pou fè. Cœur de la beauté. Demwazèl, kòman m ka ede w? E madam, jis m pase verifye kalite pwodui w yo ansanm avèk sèvis nou ofri e ki kalite sèvis nou ka ofri m, donk m te jis pase pou sa sèlman. Wi, ou ka antre, ou ka gade, w ap di m ki pwodui ke ou bezwen. W ap manyen, ou ka gade wi, demwazèl. konn si misye gentan fè foto, menm ke ti zam jwe pou te rale sou li bagay sa yo. Ah, misye pa ta telefòn, e sou aksyon li te kanpe, li pa ta lòt nèg. Non men. Sèl li. Sèl li menm epi sèl mwen, men ti zam nan bay pwoblèm wi papa. Ou manke kèk, men konsèy m ap ba ou, pa mache ak ti zam nan frè. Ah, e pa vre, misye pa gen prèv e vant li l ap voye. E pou manda w ap fè, nou ap just fè yon deklarasyon, paske misye. Ou chanje nou te fò nan manti andeyò. Ah wi. Sa vle di, ou bon nan bagay sa yo, mwen tant w ap bay manti, m ap bay tou wi. Monchè, ou konnen w pa gen pwoblèm men m ap ede w jere sa men fò w pran fòm kò tou wi. Fò w pa lage nan fanm nèg Pòtoprens. Ay pou w pa manje gran jounen men gen kèk bagay pou w jere. E m gen kèlke bagay m pral jere lòt semèn nan la. W ap gen gwo bout djòb ou nan men w tou wi. Shit! Ou konprann? Ou wè sa m di w la? Yo frè tou frè papa. Yo bout djòb pou wi frè. Nou sot ansanm, n ap manje patata pou bwè kola. Ou wè sa m di w la? Sitou lè n al nan tè papa nou pou n ap rale kawòt. San lave moun ap koupe yo papa. Alèz. Bon yo, bon nou ap pale lontan la. Yeah. Fò m kite w. Bon. M ap tou antre lakay mwen dirèk. W ap tou antre, antre yo, nan kwaze ankò, toujou ekri m. Pwochèn fwa m ap tou vin yon ti bout boutèy papa. Alèz. Yeah. W ap tou jwenn tout bagay. Depi Matanya la tou gade. Zo devan bra kòchon papa. Sa bon pou Matanya papa. Alèz. Yeah. Yo, men bon kite w ale non. Yeah men, m ap tou lage men. Men n ap ale. Yeah. Alèz. Bout love pou ou papa. Ok baz. Ey, wi, dat bay frè a. Te banm pou met sa yo anndan m chaje travay pou m fè. La. Bon. Ok. Donk, m ka fè yon ti chita bò kote w pou m pataje kèlke ide avè w, si sa p ap deranje w. Avè m ou pale? Wi, se avè w m pale, jis m ka vin fè yon ti chita, si sa p ap deranje w. Wi, ou ka vini, wi, p ap deranje. Dakò. Mwen vrèman felisite w pou jan tout bagay yo byen aranje e sesi, e m renmen akèy lan, m renmen jan w pale, epi tout sèvis yo, m panse ke l ap trè enpòtan pou m retounen vin vizite w si sa p ap deranje w. Non, sa p ap deranje m non, ou ka vini. M t ap byen kontan. E m p ap tèlman rete non, donk si m met nimewo m sou telefòn ou. Sa p ap gen pwoblèm non, ou mèt mete l. Oh, bèl timoun tankou w, kote mennaj ou pa gen? Wi m gen, li la nan fòm epòl. But, byen domaj mwen m pa gen. Oh, bèl timoun tankou w pa gen mennaj? Non, sa fè lontan ke m pa gen bagay konsa, ok? Sa k fè w pa gen? Non, jis pa poze kesyon de sa. Choz pèsonèl. Ah ben ok, men m ap rele w. Dakò. Mwen te kontan wè w wi. Donk, mwen te kontan vizite Ideal Studio e m kontan pou akèy lan, menm si m te di sa deja. Donk, m felisite w tèlman felisitasyon tèlman m te renmen akèy lan, ok? Dakò wi, m a wè ankò. Dakò. Piti, piti. Shit. Shit, piti a fè twòp.